Mesye, m rele nou la, se pa pou anyen fè m rele nou. Peyi pa ofri anyen, mesye, m tèlman gen pwoblèm. Tout jounen m ap panse, menm plim je m vle rache la jan m gen pwoblèm. Bon patnè m, bon mwen m pa prezidan, pou ap vin plenyen pwoblèm ou ban m nèg mwen. Mwen m pa ka fè anyen pou ou non frè, lajan peyi a, lajan pèp la pa nan men m. Ou pa aritmetik pou gen tout pwoblèm sa yo a. Èske ou sa aritmetik pou gen tout pwoblèm sa yo? Tcheke nèg ki pi wo yo. Mwen, mesye, monchè, sou kont pwoblèm ou an, papa, m tou kite w la m ale, baz, sou kont pwoblèm ou an, baz. Mesye, mesye! E jan ile yo di nou ak gen la apa? Ak gen la ti. Ey, pase chabit la. Chèz sa wa pa nenpòt. Bon chèz isi a. Moun tou gen pwoblèm. Isi yo wi, papa. Nèg tou gen pwoblèm la, vin bay, vin ban m pwoblèm. Gadon tintin. Pwoblèm ou, pwoblèm ou, èske pwoblèm ou se pwoblèm mwen? Ah, pwoblèm. Sa pase mizè ou nèg. M ap panse, men. M ap panse se pwoblèm men. Ki pwoblèm ou gen menm? Ah, monchè. Epi tou gon bagay pwoblèm ou ret pwoblèm ou menm. Ou pa ka vin esplike m pwoblèm ou. Pa esplike w pwoblèm mwen? Non, kòman ou ka esplike m? Ban m di w yon bagay, monchè. Pa lave. Plim je m vle sot tonbe la jan m gen pwoblèm. Ou sifi rache sot tonbe pou ret san plim je? Epi, lè fini ankò, ou gen pwoblèm konsa, granpapa w te gon pakèt tè. Li vann tout tè yo. Pi fimen. Pi fimen. Sèlman, e pa konnen lago nan kouri. E pa lago nan kouri kounya la. Machann tabak la ki te fè koz. Tabak, machann nan t ap vann tabak la, li pa t janm di w pa pote vin achte tabak nan men non. Ki pwoblèm ou gen? Monchè, pwoblèm, pwoblèm. Anpil pwoblèm. Monchè, ou wè tankou si w ap pase mizè, men ou p ap fè tout vi w ap pase mizè non. M ap pase mizè, men m ap pase mizè. Ou pa bezwen okipe w de sa, ou p ap fè tout vi w ap pase mizè monchè. Kòman sa? Gon lè mizè ap tchwe w frèt baz, ou p ap fè tout vi w ap pase mizè.